Nou menm nan Sumfest, nou pa egare e nou pa enkonsyan tou de sitiyasyon peyi a. Nou gen yon panse espesyal a tout fanmi, a tout moun ki pèdi yon moun nan peryòd sa k pase la, a tout moun ki gen de moun yo ke yo te pran e ki goumen, ki mete moun yo deyò, epi nou gen yon panse espesyal a tout moun ki anndan ki poko ka soti. Nou konsyan, nou pa egare, se la n ap viv, se la n rete, e m toujou di sa deja, Pòtoprens gen 5 wout. Pòtoprens gen 5 wout ladan l. Tout moun konn tout sa k ap fèt, tout moun okouran de tout sa k ap fèt, men se yon lè avèk senserite pou nou chita, pou nou pale, pou nou rezoud pwoblèm sa yon sèl fwa, pou nou kontinye avanse e pou tout sektè yo. Lè m di pou tout sektè aktivite anndan peyi sa a ka fonksyone jan pou yo fonksyone. Men nou bezwen anpil senserite. Nou bezwen moun ki pou sispann ba nou manti, nou bezwen moun ki pou sispann panche sou de bagay ki ale, men ofon, se pa sa yo vle. Men anndan Sumfest, chwa a, se ki sa l ye, se ke nou dwe kontinye goumen pou peyi sa a avanse, men pou peyi sa a chanje, e pou timoun k ap vini yo, pou jenerasyon k ap vini yo ka jwenn yon bagay pou yo ka kenbe, pou yo avanse avè l.